Ok, kounye a la nou rive nan dezyèm pati emisyon an la pou jounen an la. Jodi a pa bliye nou se 19 desanm 2021. Donk ane a ap fini. Aprè 11 a 12 jou la, nou pa nan desanm 2021 ankò, nou pap janm jwenn li ankò. Nou pral pou 2022. Ok. Talè a, yè e mwen te fè yon sòti, mwen al nan yon ajans de vwayaj, epi m al pran pri tikè pou al nan peyi nou Ayiti. Mesye nou pa ka fè yon peyi sa. Nou pa ka fè yon peyi sa paske nou menm kòm jèn gason, jèn fanm k ap fè politik nan peyi an, franchman, nou di jèn gason pa al lekòl ankò, pa al etidye relasyon entènasyonal ankò. Paske franchman, li pa nòmal pou n ap fè yon peyi sa. Pandan mwen fè yon deplase, mwen pase nan yon ajans de vwayaj, epi mwen di mwen pwal wè kòman tikè an ye pou Ayiti. An fanmi, hein. An fanmi ki di 3 moun. Mwen ale epi mwen mande yo konbyen kòb tikè an ye pou ale Ayiti, ale vini. Yo di m, mwen ka ba w pri a wi, men pa gen tikè ale vini pou Ayiti. Epi m mande sa k pase? Yo di non, gen tikè pou ale sèlman, men pa gen pou retounen. M di, men kòman sa si yon moun se rezidan li ye isi, si li pou ale, kòman pou gen pou ale pa gen pou retounen an? Èske nou tou ap met moun yo deyò? Yo di yo non, yo pa gen otorizasyon pou yo vann ale vini, paske Ayiti pa bon, yo oblije vann li ale vini pa Sendomeng. M di, o, men se 2 peyi diferan. Anvan y ap di mwen konsa, bon, jan bagay la ye Ayiti a, pwoblèm ensekirite, tou sa, moun yo pa kòmsi ap pran moun, sèlman si moun nan vle ale, kòm se nan peyi l li prale, y ap vann tikè a pou l ale, epi de la, l ap ret nan peyi l jiska nouvèl lòd. M mande konbyen kòb tikè a ye menm. Yo di m si ap gen ale vini, apati de mwad mas, ap genyen l pou 1 800 000 pèso chilyen, ki egal a 2150 dola ameriken. Tande byen wi. Ki egal a 2150 dola ameriken. M di enben, oke, pa gen pwoblèm. M di enben, kòm Ayiti pa bon, ban m tcheke pri tikè a, m al fè vakans nan Sendomeng. Epi mwen mande, kòman tikè Sendomeng lan ye? Epi rapid yo ouvri ban mwen, yo di mwen, ale vini Sendomeng lan, 1 050 000, ki se 1200 dola ameriken. Alò nou tande? Nou gon diferans 900 konbyen dola, e ou pa menm ka jwenn vòl la menm. Kounye a, sa w gen pou fè? Ou oblije al pase pou achte yon viza dominiken, si ou jwenn li. Kòm se Ayiti li pi difisil, men nan peyi sa yo lè w deja la, viza pa vin difisil ankò kòmsi pou ale. Lè ou fin achte viza dominiken an, w ap achte tikè a pa Sendomeng. Sa vle di kòb sa se Sendomeng ki fè l otomatik. Epi de Sendomeng kounye a, fò w manje, fò w dòmi nan otèl, ou boule kòb la. Lè fini kounye a, pou w al desann pa Ayiti. Alò si w te antre Ayiti dirèk ki se nan peyi w, li t ap pi fasil pou ou. Ou pa t ap al nan fè tout trajè sa yo. Paske gen moun se moun Pòtoprens, gen moun se lòt kote, ou jis antre ou pran yon ti bis la w al nan peyi w, oubyen ou sòti w al lakay ou. Men yo fè w pase pa Sendomeng pou boule yon seri kòb dominiken. Yo fè kòb la deja sou nou. Epi kounye a ou pwal desann. Fò w tcheke paspò. E lè w fè fò w reyantre ankò. Monchè, franchman, man. Franchman. Si n pa fè yon deplasman de swa. Mwen menm, yon pakèt nèg k ap fè politik kounye a, mesye, nou echwe. Se pou nou aksepte ke nou echwe de 30 an nou fè peyi a sa. Bay jèn gason, jèn fanm fè sa ap fè ak peyi a. Paske nou tout mache kounye a, nou tout wè kòman peyi dirije. Pa gon jèn gason, jèn fanm la ki vini nan peyi a, se yon vòt popilè li jwenn, ki pou l pa fè yon bagay pou peyi a. Fò l fè l. E l ap fè l, l ap refè l ankò. Lè se pa yon senatè ki enpoze moun nan, se pa yon boujwa ki enpoze moun nan, se moun nan vrèman ki vini nan eleksyon e pèp la vote l, m pa kwè l ap rann pèp li an ki vote l la engratitid. Donk mwen menm, konsèy mwen pou nou, mwen swete nou tout met tèt ansanm, nou tout met men ansanm, men anpil chay pa lou, men nan la men, pou nou wè kòman nou ka sòti peyi a kote li ye la. Paske nan ka sa mwen menm, m mande tout moun vini sou rezo a. Vini, pou n fè tout sa n ka fè, paske pa gen pwoblèm, tout moun ap gen opinyon diferan, kòmsi diferan lide, kòmsi pa gen pwoblèm ak sa. Tout moun vini, n ap mete sa n kapab la, n ap fè sa n kapab la la, epi pou n enfòme popilasyon an ki a laj de vote. Donk pou n di men kiyès, men ki kote pou n ale, pou n jwenn solisyon a peyi a. Èske n ka fè 30 an konsa ankò? 86 a jodi a, sa fè 30 a 31 an. Alò jodi a pou n kontinye menm jan ankò, li pa posib. Li pa posib. Kounye a la, fò n soti tèt nou nan silans pou n di, bon, nou menm sitwayen pezib ki pa t janm nan politik, ki t ap obsève depi tann dat sa, jodi a, nou mete tèt nou deyò, nou di, bon, pa sipoze gen sa ankò. Ann pran desten nou an men kòm jèn gason, jèn fanm ki konprann sa sa vle di peyi, ki wè kot peyi fèt. Alò nou, n a imajine nou, nou nan venteyinyèm syèk, senkyèm jenerasyon. Jiskaprezan, menm yon lin tren nou pa gen la. 5G sa rive Ayiti deja? E nèg sa yo menm ki t ap mande Jovenel pou yon pakèt bagay men ki te ba sa 60 milyon a 400 milyon, li pa t janm jwenn li. Jodi a 5G a rive misye pa la. Li kòmanse tout peyi, li gentan Sendomeng, tout kote. Alò Ayiti m pa kwè l la deja. Nou pa gen yon lin tren non peyi. Nou pa gen yon mòl ki ka gen yon 2000 moun, 3000 moun ap travay ladan l. Nou pa gen yon gwo makèt de estanda entènasyonal. Nou pa gen anyen. Sa fè lèd men. Nan tout peyi kote w ye kounye a, lè w ap sòti lakay ou pa bezwen gen machin. Ou jis antre sou telefòn ou, ou fè yon Uber la, epi tap, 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 machin nan vin chèche w devan pòt lakay ou, bèl ti machin. Epi lè w ap retounen ankò kote w ye a, ou fè youn ankò menm si pa menm nan, epi machin diferan vin mennen w. Jiskaprezan n pa ka gen sa. Alò nou se de doktè an dwa. Li pa posib franchman. M swete nou gen konsyans. Nou menm kòm jèn gason, jèn fanm k ap fè politik nan peyi sa, kòm se Pòtoprens nèg yo kenbe tout sa pou yo kenbe a, nou pa gen pwoblèm avè yo. Nou menm jèn gason ki soti nan zòn pwovens kote nou soti a, fò n al goumen totalman nan peyi a pou n retire peyi a nan sa l ye a. Si n ap fè l yon eta federal, n ap fè l. Si n ap fè l yon eta pwovensyal tankou tout lòt peyi fè l, nou fè l. Nou gen de gouvènè nan tout peyi tankou l te ye lontan. Peyi a t ap mache lè l te konsa. Lè n te gen Kapra Lamò nan Nòdwès. Nou te gen Kristòf nan Kap Ayisyen. Nou te gen lòt nèg yo nan Pòtoprens. Non, se pa posib. Jodi a nou ka refè l ankò. Paske si yon nèg se kòmsi se yon ti prezidan li ye nan yon depateman. M pa panse nèg sa kòmsi ap ka fin fè sa l ap fè la pou l al. Bon, kouman n te ka fè konprann chak fwa nèg la fin komisè gouvènman, oubyen l fin minis jistis, oubyen l fin senatè de la repiblik, li gon kote pou l al refijye l. Li gon kote pou l al pran detant li, al boule kòb li sot fè a, li pa ka ret Ayiti. Paske l gentan konnen l kraze Ayiti nan fason aske kòmsi pa gen anyen ki ka mache ankò. Li gon kote pou l al pran refiji, pou l al repoze li, pou l al fè kòb, pou l al bwè kòb li. Èske n ka kontinye ap fè yon peyi konsa? Non! Se sa k fè mwen mande tout jèn fanm, jèn gason k ap fè politik nan peyi sa, ou konprann, met tèt nou ansanm pou n di men ki kote n prale. Pou n fè yon bagay epi pou n di bon e sa se e pa timoun 2000 non, e n ap di bon sa se gwoup eleman ki sot 87, 86 a 90 yo, nou pran peyi nou an men, nou di men ki kote n pral a peyi nou. Paske touotan w ap viv nan yon lòt peyi, peyi w pa bon, ou plis pa gen respè, menm si w t ap viv kote w t ap viv la. Paske depi yo gade w, yo gade paspò w, se entèl, entèl, a, moun sa pa gen twòp valè, pa gen twòp enpòtans. Yon bagay rive w, l rive pitit ou, monchè, yo vin kon, yo voye yon moun vin kon w pou w ap met nenpòt ti monnen oubyen ak ti presyon yo ba ou paske yo konnen ou pa gen otorite k ap defann pou ou. Se sa. Nou pa sipoze nan sa. Paske lè Dominiken ap fè sa l ap fè la, Dominiken nan menm eta yo avè nou wi. Lè w nan lòt peyi ak Dominiken, Dominiken prèske pa vo anyen non. Paske pifò ap fè move zafè. Alò nou menm nou deyò la, nou menm nou vin travay. Lè n vin travay, yo ban nou respè kòm travayè. Men anyen ankò non. Yo ban nou respè a kòm travayè, nou vin travay kòm si gen de bagay nou pa antre ladan yo. Se pa paske pa gen kèk moun ki ap fè vye bagay, ki antre nan de bagay ki pa sa non. Men, franchman, mwen menm sa n ap tann la kounye a, n ap tann ekstradisyon Samy Handal, Palacios Palacios, pou nèg sa yo antre Ayiti, pou yo vin nan penitansye nasyonal oubyen Kwadèboukè, pou n flite grenn nèg sa yo kòm dizè Jimmy Danger, pou nèg yo respekte moun, pou yo pa janm fè sa ankò. Menm si yon moun ta jwenn 1 milya dola pou di w ap vin tiye yon moun Ayiti, w ap vin tiye yon prezidan, w ap di, a, peyi sa se yon peyi danje li ye, si m fin fè sa pèp la ap pran m, m p ap ka ale, m pa bezwen garanti, m p ap fè l ankò. Bann vakabon ke nou ye. M ap kontinye enfòme nou sou rezo a. Pita la, m panse m ka retounen sou rezo a ankò, paske sa pral depan kòman evolisyon eleksyon an ye nan peyi isi, paske m ap obsève la nan lari an. M te fè yon ti antre lakay la, m te vin manje yon bagay, m te vin bwè yon bagay, paske m pa twò renmen manje nan lari an. Donk, mwen panse, au cours de la journée, m ap vin ban nou enfo, sa k ap pase yo. M swete, m mande tout moun abòne a chanèl la, fè l rive pi lwen ke posib. Ok? Pou tout moun tande l, pou tout moun wè l. Donk, mwen panse avèk sa, n ap vanse antre nou menm. Ok? M panse nou pase yon, m swete nou pase yon bòn jounen oubyen yon bon moman. Pou m pa di bòn jounen, paske jounen an poko fini. E n ap tounen sou rezo a ankò talè la pou n enfòme nou. Se te yon plezi.